Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vin avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral itilize joumou. Wi, nou tout la, nou konnen joumou, nou konn fè soup avè l. Sitou lè premye janvye, soup joumou fè mikalaw lakay nou menm Ayisyen. Enben, soup joumou an li menm ou pa itilize l sèlman lè premye janvye oubyen yon lè konsa. Ou menm ki fè sik, pou moun ki dyabetik, moun sik ap bay pwoblèm, maladi sik, kèlkeswa nivo sik lan ye nan san w, depi ke w ap konsome joumou, enben, l ap regilarize to de sik ki nan san w lan, ou p ap gen difikilte ankò avèk maladi sa. Enben, joumou an, ou ka konsome l nenpòt jan. Ou kapab bouyi l ou manje l konsa. Gen moun ki mete l nan sòs pwa. Gen moun ki fè salad avè l. Gen moun ki fè desè avèk li. Kèlkeswa fason ke ou manje joumou an, enben, li bon. Si w vle tou, ou kapab blende joumou an. Ou blende joumou an, ou bwè l. Ou gen dwa blende joumou, ou melanje l avèk kawòt, ou bwè l. Oubyen tou, ou gen dwa pran joumou an, ou blende l ansanm avèk avwàn, ou bwè l. Donk, kèlkeswa fason ke w manje joumou an, kèlkeswa fason ou fè joumou an, enben, l ap ede w avèk maladi sik ki nan san w k ap ba w pwoblèm. Donk, e apati de jodi a, ou menm ki dyabetik, ou menm ki gen pwoblèm sik, rantre joumou nan alimantasyon w. Si w kapab manje l chak jou, si w kapab manje l 3 fwa pa semèn, nenpòt fason, sou nenpòt fòm, konsome joumou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap.